mwen se Viviane Pierre, ki abite nan zòn Remon, nan seksyon Marceline, Kanperen. Alò, kòman pwojè sa te rive sou nou? Nan lè pwojè a te rive a, li te dwe rive nan moman an sou mwen. Paske ki te nan yon moman trè difisil, kote ke mwen apèn fin marye, tranbleman de tè nèk pase, e se te vrèman kritik. Men nan moman, e se nan moman sa a, mesye Duckens ta pral rive sou nou, pou ke nou te kapab plizoumwen pa te pèdi kouraj, pou ke nou te kapab rejwenn yon kote pou nou loje. Donk nan moman e sa te rive, e nou te antame yon abri. Men abri sa a, se pa t, ban m di, anba lapli, anba gwo gwo lapli, labou, nou rantre ladan l. Men nan moman, ban m, nou fè abri a, nou pa pran tan ladan l, epi pwojè a pral nèk rive sou nou, epi se kraze, epi pou l te kraze, m te oblije al ret yon kote. M pa t gen kote vrèman pou m te rete. Epi se te yon rès kay kote ke tranbleman de tè te kraze. Epi nou te oblije rantre anba l, paske se beton. E menm si lè sa te gen replik, anpil replik, men pa t gen lechwa. Se te yon fason pou ke nou te benefisye e kay lan, nou te oblije rantre tèt nou anba rès beton yo pou ke nou te ka tann e pou yo rive fè kay lan pou nou. Donk se pou nou, ban m di se te Bondye nan moman ki te voye Nazon bò kote nou pou te kapab retire nou nan sitiyasyon sa a. E gen de moun ki te, ban m di, ki te pi mal ke sa. Bon, nan lè sa a, bon, se te ekstraòdinè. Se te ekstraòdinè, men Bondye, li te fè plan an, li te pase pa Nazon pou ke nou te rive plizoumwen ap viv yon jan ki nòmal, menm jan ak tout moun. Yon mesaj de remèsiman a Duckens Nazon, se kisa l t ap ye? M prèske pa jwenn vokabilè pou m ta, si m te gen yon lòt vokabilè m te ka mete nan plas mèsi, m t ap ranplase l pou m di Mesye Duckens Nazon nan non tout benefisyè yo, ankò mèsi, yon gwo mèsi, e se yon bagay ke de jenerasyon an jenerasyon, Duckens Nazon li ap benefisye l. Mwen menm m ap di Mesye Duckens pou l kontinye e nan kous la, kèlkeswa jan sa ta vini pou li, e li mèt rete brav, fèm, e paske chak fwa ou wè, e m ap tou di sa, e bon, Jezi t ap pale ak disip yo, li di, lè m te malad, nou pa t al wè m, lè m te grangou, nou pa t ban m manje, men disip yo di, Jezi, kilè w te grangou pou nou pa t ba w manje? Epi li di nou wè, chak fwa nou fè sa pou yon pi piti nan mitan nou, se pou mwen nou fè l. Sa vle di, Mesye Duckens, pa panse ke sa w fè a, e li ap rete la. Li gen kontinite e Bondye ap fè pi gwo bagay toujou. Donk, jan ke m t ap di l, m ap mande moun ki, tout moun k ap swiv mwen e k ap tande m, m t ap renmen nou pote kole avèk Nazon pou ke li kapab fè plis, paske li gen volonte, li ta renmen plis moun benefisye e kote pou yo loje. Donk, si nou vle, nou kapab menm jan Duckens fè. Donk, se te tou pou. Mèsi, mèsi. Ou ye la, tande? La n rive nan Remon, kote Nazon gen kay la, kote Nazon fè kay pou moun yo, men kòman yo akeyi nou. Men kòman yo akeyi nou. Bon, manman konnen bagay la e konsa li ye, tout moun pa t ap ka jwenn. Kòman bagay la ye? Manman la ki kwaze nou la, yon soup joumou la, men kòman akeyi nou nan Remon. Balou.